Ann nou kanpe pou nou kapab fini. We're going to pray. Nou pral priye. We're going to pray. Nou pral priye. But the way you pray, E fason I've given you the secret. L ap ba w sekrè a. You know what you're dealing with. Konnen avèk sa w ap fè fas la. You know what you're struggling with. Ou konnen ki lit ou. I'm gonna ask my praise team members to come join. Mwen pral mande manm d'adorasyon yo vin jwenn mwen. Our music. Our musicians. Mizisyen nou yo. To please come up. Pou yo vini. Because you have to make some noise in the Lord. Paske ou dwe fè You gotta bri speak. lakay Senyè a. Ou dwe pale. You gotta speak into your life. Ou dwe pale nan vi w. Speak into your life. Pale avèk vi w. We have to get there, guys. Nou dwe rive la. No. Satan is determined to make us fail. Satan li detèmine pou l fè nou tonbe. He applies discipline to make us fail. E li aplike disiplin pou l fè nou tonbe. He applies discipline to make sure we don't get to heaven. Li aplike disiplin pou l fè si ke And nou he pa rive makes nan us syèl. forget that we hold the authority over him too. E li fè nou bliye ke nou pa gen otorite sou But I li. come to remind you today Men mwen vin fè w sonje jodi a. that you have the power of the Lord Ke at ou the gen palm of your pouvwa hands. Senyè a nan pla men w. It's at your hand. Li nan men w. It's at your disposition. Li nan dispozisyon. So use it. Itilize li. I want you to close your eyes. Mwen vle w fèmen je w. And I want you to picture the Spirit of God before you. Epi m vle pou w ap imajine Lespri Bondye ki devan w. Just close your eyes. Jis fèmen je w. We're just gonna make some noise in the house of God. Nou jis pral fè bri lakay Senyè a. We're just gonna cry to the Lord. Nou pral kriye a, nan pye Senyè a. We're not gonna sing. We're just gonna make some noise in the house of God. Nou pa pral chante, nou jis pral fè bri. Because we have to speak to our minds. Paske nou dwe pale avèk panse. We have to speak to our bodies. Nou dwe pale avèk kò. We have to speak. So when you're gonna think of whatever it is that you're struggling with, Lè w pral panse avèk tout sa l ye ke w ap you're gonna think of whatever that's holding you back from the Lord. Nenpòt bagay ki ap rale w sou kote. You're gonna process whatever it is that the devil's telling you. Ou pral panse kèlkeswa sa l ye a, Satan ap di w. Whatever it is. Kèlkeswa sa l ye a. No matter what it is. Kèlkeswa sa l ye a. No matter how long you've been struggling with it. Kèlkeswa kantite tan ou pase ap lite avèk li. You're gonna remember what it is. W ap sonje sa l ye. And you're gonna apply and speak into your soul. E w ap aplike, e ou pral pale, aplike. You're gonna speak into your mind. Ou pral pale avèk panse w. Not to fail. Ou pa tonbe. Oh yes, let us speak to the Lord in whichever way the Lord leads you. Ann nou pale avèk Senyè a nan nenpòt fason Senyè a mennen. Hallelujah, Jesus, Lord God. Father in heaven, Lord God, we come before your throne, Lord Jesus. We worship you today, Lord God. You being the one and only true God, the one and only mighty God. Father in heaven, Lord God, we come before your throne right now, oh God, and we worship and glorify your name, oh God. We come before your throne right now, Lord God. We give you glory. We give you honor. We give you praise in the name of Jesus. Father God, this moment, Lord God, we surrender ourselves to you, Lord God. We surrender the church before you, Lord God. We surrender, Lord God, every bit of ourselves to you, Lord God. In the name of Jesus, Lord God, I come before your throne, Lord God, with every bit of emptiness, with every sadness, Lord God, that surrounds me, oh God. I speak against the Father God, every bit of depression in the name of Jesus. I speak against the Father God, every suicidal ideation in the name of Jesus. I command my mind, I command my spirit, I command my soul, I command my heart, I command my body to praise the name of the Lord. I am made pure. I am made clean in the name of Jesus. I speak against every sexual immorality, every thought, every homosexual sexual thought, Lord God, that pops up through my mind. I declare in the name of Jesus that I am a child of God and I am successful in the name of Jesus. I am successful in every aspect of my life. I am successful in every aspect of my life. I am successful over my home. I am successful in my spirit, in my mind, oh God. I am successful for me to obtain salvation. I am successful in my social life. I am successful in my mentality. I declare in the name of Jesus, Father in heaven, Lord God, I am somebody in the name of Jesus. I am somebody in the name of Jesus. I am worthy in the name of Jesus. I am worthy in the name of Jesus. I am successful in my academics. Nothing will block me. No pain will stop me. No challenge will stop me. In the name of Jesus, I declare mental discipline over my mind. In the name of Jesus, I speak over my wound. In the name of Jesus, Father in heaven, Lord God, my body will bear fruit for the kingdom of God. I will have children in the name of Jesus. I will bear the fruit of the Holy Spirit in the name of Jesus. I break the chain of poverty over my life in the name of Jesus. I break the chain of mental illness over my life in the name of Jesus. I break the chain of mental illness over my life in the name of Jesus. I break the chain of mental illness over my life in the name of Jesus. I am a child of God. I will do the will of God in Jesus' name. I am powerful in Jesus' name. In Jesus' name. I am powerful in Jesus' name. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, I am able to do this. I can do this. I will run the race of the Most High God. I declare success over my marriage. I break the chain that's keeping me from getting married. I break the chain that's keeping me hostage in the name of Jesus. I break the chain that's keeping me from meeting my spouse that you have for me. I declare in the name of Jesus, me and my spouse will come, we will be, and we will stand in the house of the Lord to shake the enemy's camp in the name of Jesus. I declare in Jesus' name, I will get to heaven. I will get to heaven. Nothing will stop me. Not today, not tomorrow, not ever. Till the last breath that I take, I will get to heaven. My children will get to heaven. My children's children will get to heaven. My ministry, my members of my ministry will enter the kingdom of God. I have no soul for the house and kingdom of Satan, but every single one will serve the Lord. Every single one will walk in the camp of the Lord. I speak against the spirit of death. I speak against the spirit of darkness. I speak against the spirit of death. I speak against the spirit of darkness hovering over our church in the name of Jesus. I declare life over us. Ah, yes, Lord God. I declare peace over us. I declare joy over us. I declare peace over us. I declare prosperity over us. I declare growth in the Lord. I declare, I declare that I, Mardashe, name yourself. I declare that I, Mardashe, will enter the kingdom of God. I declare my children, my children's children, from generation to generation, we will enter in the kingdom of the Lord. We will live by every day by the works of the Lord. We will walk every day by the works of the Lord. We will breathe every day by the works of the Lord. The power of the Holy Spirit will take hold of my life. The power of the Holy Spirit will take hold of my mind. The power of the Holy Spirit will take hold of my health. The power of the Holy Spirit will take hold of my hearing. The power of the Holy Spirit will take hold of my confidence. We speak against low self-esteem. In the name of Jesus, we speak against low self-esteem. In the name of Jesus, we speak against low self-esteem. In the name of Jesus, I am worthy because my God is worthy. I am somebody because my God is the body. I am mighty because my God is the mighty. I am the great that I am. He lives in me. The great that I am dwells in me. Therefore, I will not fail. In Jesus' name, I will not fail. In Jesus' name, I will not fail. In Jesus' name, I will not fail. Yes! In Jesus' name. Victory in the name of Jesus. Clap your hands and give God praise in advance. Thank Him for what you've received. Thank the Lord for His goodness. Thank the Lord for your success. Thank the Lord for being able to see Him. Thank the Lord to be able to have access to His kingdom. Thank the Lord to be able to worship Him. Thank the Lord for His goodness. Thank the Lord for your success. Oh, yes, I thank the Lord for my license today in the name of Jesus. I thank the Lord for my license today in the name of Jesus. I thank the Lord for all. Kretyen ann avan pou Siyon, se bèl peyi nou. Kretyen, kretyen ann avan pou Siyon, se bèl peyi. Kretyen, kretyen ann avan pou Siyon, se bèl peyi. N ap fè wout, n ap fè wout pou Siyon. Bèl Siyon, peyi sovè nou. Kretyen ann avan pou Siyon, se bèl peyi. Amèn, pou n ranpòte laviktwa. Se pou nou. Chak sòlda, chak sòlda gen pou l resevwa. Chak sòlda gen pou l resevwa. Laglwa lè l fin soufri. Laglwa lè l fin. Pou n ranpòte, pou n ranpòte laviktwa. Se nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou l resevwa. Chak sòlda gen pou l resevwa. Laglwa lè l fin soufri. Laglwa lè l. Oh, n ap fè wout, n ap fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi. Kretyen, kretyen ann avan, se bèl. Oh, we are we're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, the beautiful city of. N ap fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi sovè. Kretyen ann avan. Se bèl, se bèl peyi. O kretyen, kretyen, ann avan pou se bèl. O kretyen, kretyen, ann avan. Se bèl, se bèl. On dènye fwa, n ap fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi Sovè. Kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Amen. Amen. We're marching to Zion. We will make it in Jesus' name. N ap rive o non de Jezi. Put your hand on your chest and say, "I will make it in Jesus' name." Mete men w sou lestomak ou, di, m ap fè l o non de Jezi. I will reach to the end in Jesus' name. M ap rive a la fen. I will be victorious in Jesus' name. M ap viktorye o non de Jezi. I will be victorious in Jesus' name. M ap viktorye o non de Jezi. I am a conqueror in Jesus' name. M ap pote viktwa o non de Jezi. I am a conqueror in Jesus' name. M ap pote viktwa o non de Jezi. M ap plis ke venkè o non de Jezi. M ap rive o non de Jezi. In the name of Jesus. M ap rive o non de Jezi. M ap rive o non de Jezi. I'll make it in the name of Jesus. If you believe this, clap your hands and give God praise. We praise the Lord Nou louwe Senyè a for visiting us in a special way today, paske li vizite nou nan yon fason espesyal jodi a, as he always does. Kòm li toujou fè. We thank God for each and every one of you that took time out of your schedule to come. Nou remèsye tout moun ki pran tan nan orè pou vini. Those of you who obeyed the Spirit of God and decided to worship with us today. Ou menm ki dakò obeyi Lespri Senyè a epi dakò May God, louwe avèk nou we jodi a. pray that God bless you. Nou priye ke Bondye beni w, We pray that God continue to keep you. Ke Bondye kontinye kenbe w. To those of you members of Restoration who made it your business to be here, Ou menm ki se yon manm nan Restorasyon ki fè li yon obligasyon pou kapab la. may this day spark a fire of success in your life. Pou ke jounen sa kapab yon jounen de siksè nan lavi w. And to everyone that is in this building under the sound of my E tout voice, moun ki la nan building nan ki ap tande mwen, may the grace and the favor of God ke gras e favè Bondye walk with you, mache avèk ou, run with you, kouri avèk ou, sleep with you, dòmi avèk ou, sit with you, chita avèk ou, everywhere you go. Kèlkeswa kote w ale a. May the grace and the favor of God Ke gras e favè Bondye and the power of the Holy e Spirit pouvwa Sentespri a permeate your very being pou li rantre nan ou menm, from head to toe, de la tête jusqu'aux pieds. Not just for today, Pa sèlman pou jodi but a, until Jesus Christ returns for his glorious church. Men jiskaske Jezi tounen pou legliz And if you gloriyez. Receive it, say amen. Si w resevwa l, di If you amèn. receive it, say amen. Si w resevwa l, di amèn. If you receive it, say amen. Si w resevwa l, di amèn. Go in peace and may God bless you. Ale an pè, Happy Bondye beni. Sunday. Greet somebody.